Ok, golo se nou aswe as zenglen. Ouais, zenglen. Zenglen, zenglen nou te chwazi. Pou sa ke jaz afer nan mou ba direk la. E, mesye yo nan situasyon difisil. Situasyon difisil sa liye, se yon jaz, un, ki toujou gen ti problem pal. Mesye yo defwa, moun ki e deyo nan mouman difisil, le bar el ap mache ya, se pa moun za yo, yo bay respe ya. Se yon api gwo problem zeng ne toujou gen, yon sort de ingratitude ki shita lakay moun zeng le menm. Men nou menm nan randevou kompa, gen wakay nou toujou fe, gen de jazz, nou toujou tiyans ke lem moun bavle deyo nou menm nan cheshe kote yo e. Se rezon sa ki fe ke dimanswa nou te sorti. Nou bay zinglen yon prezans bay mond lan, pou moun kapap bre, zinglen toujou egziste jaz la jazzala, la. Jaz la la. E se san de choazi fe. Men pandan nou te fe la, se pa solman sa nou tan vi fe, men, men nou te an vi konen, ki sa ki a pase an nan jaz la. Koman jaz la ye, jodi a la. Non sonje, jaz lan li perdi vlejou moujisyen, dene moujisyen ou pal perdi, se Widler Octavius, ki sete Loutre chanteur, an dan yo. Yo pe djil, nou konen yiswa ou deja, nou pap tonen nan yo. Ou idle fè shemel, jazan toujou ite la. Se yon jaz ki tapwal fè yon wetre de klub yo, men se pa yon wetre ki di ke jazan sopoz, men se yon wetre strategik, strategik koman, monsi ap travay seryosman nan studio. Zenglen ap prepare yon albom bou nou. Yon... Se, informasyon fiyab, ok? Wè. Ouais. <laughs> Zenglen ap prepare yon albom bou nou, e selon sous la, albom la, li a 80%. Po ki sa an di 80%? Se, Lid, yap mette di, an dan muzik yo. Awe di, debo yi ven nan nivou Lid, debo yi ven nan nivou Lid, Se nan miksaj ou wale apre sa Gen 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 prise de son fin fet tout bagay Den ou pase de miksaj De miksaj mwen ala denye eta plan ki po al Mastering La sa ou pal poul... pote Miksaj nan ou pal poul... pote l bay E koman flaner yle Sedwik Masejouk pou fe mastering nan ki se denye eta plan Avan denye eta plan E pi wale nan manifaksyon pou Printi De bouive la Zenglin, après, à ap, ap, ap bon pour nous. Non, l'album, ça, c'est un album qui est capable de gagner entre 8 et 9 musiques. Mais il y a un autre source, nous pas parlé avec, source là, dit que il est capable de 9 musiques. Il n'est pas plus que 10. Ouais. non, pas plus que 10. C'est 9, entre 9 et 8. Mon deuxième source, moi qui dis, il dit, mm. c'est 9. Mm. Kè sa monsi ou pa l fè? Koumye moun zenglen traba avèl pou albom sa? An zi ke, ap gen fote posibilite pou nou rejwen zazou nan yon mouzik an de albom lan. Nan rekel pa prezon an de albom. Vwala. Voilà. Mm. Maki mak, monsi ou... Ap gongen mouzik ou de. Ap sou albom lan. E met fa, monsi ou ap prezon sou albom lan. Mouzik ou de. Gyon lòt sous nou palave la la dènyè minute, il se poure bie Kiko goun green bagay sou albòm la. Ouè nou metèl okondisyonel lò kade Kiko, men pou lòt lòt kon, nou konfirme. Kon goun kon, kon, kon dènyè green bagay ki antre. E se Marceau Boutus ki ap korodone albòm nan, e bisye ki ap travè avèk tout produkte yo, ansè sens, pou lò kapab... Jwen sal bezwen. Men sou albom ki pou algon koule mosaik, jen nonte we denye albom lan, e selon sou sa, albom lan ap toujou raproche de jenese la. Ki important pou yo. Mm -hmm. Bon. Pag en wou papwa jodi ya la. <laughs> Pag en wou ti la sa, lèk yo kapap gade, plouzèr jazz vek, spèyans lan, yo fon ti pa li pase lwen jenese la, albom yo pari si. Ti pa pas ki yo parfon albom mouzik alman ki nan nivou. Men li pa buzis waz. E albom yo ap toujou respekte. E sa moun bezwen yo. Ki lè albom lan kapap soti? Albom zenglen. Li supose soti. Antre fin me. Ou debi jwen. Si l pa soti fin me. Debi jwen otomatikman. Ou ta supose gen albom lan. Mè sè yè goun lòt projè tou. Lòt projè Adidi sè sòti euh de, de müzik videyo. Ansèm mm -hmm. avèk eh, gen posibilite, bon, eh, d'apre eh, eh, sa nè gen kòm informasyon, gen posibilite pou de müzik yo videyo klipè, ta sòti mè avè albòm nan, mè. E sa pral depan de tan. Sa pral depan de tan. Sa k'arivè ke jazan lè mè mi deside sòti albòm nan an sol kou. Pi, so si, vek, Di pal, e pi soti mouzik avèk videyo. Di pou al depan. E gen yon mouzik an dan plak sa. E nou pou al deyo. Bon nou kabè plouzyon non men. Bon nan, nan bò gen nou sa toujou. Kimbe san an tètou toujou. Ok ? Piske nou wak a la get tout bay yo la, gen ek ki entelijan, gen ek ki pa bay rezultat, gen kek jouk pa bay rezultat la. E gen yon ki... non bay bay la, oui, le wabit. Le wabit, ouè. Misi sou albob nan tou, ouè. Ase la, mal nan bay nou mizik nek yo, e pi sotan de ya, gen ek ki pa bay rezultat kek jouk. Yo tout pwant ide, sotan de, yo, mette mizik de yo. Men, e, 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 gren sa am gadi yon li. Mizik sa, e, se, avek, e, Avèk Mikey Mike, mèsyou ap travè li. E, mèsyou sa li mèm li rele. Kon rele, Yonis? Met a fèr. Met a fèr. Hmm. Ok, met a fèr. Sa se yon nan mèsyou ki ap souplak jenglen. Sa se di, bon, mèm ba etik jenglen sa toujou, se yon nan mal devlopèl. Bakounen. E, mèm resyon bat pou kapal ou diyo. Piske... E osito ken bay tit la, li kabay e neg ki a travay e, avèk tè chouvi di ala, espirasyon, walan nan, e, e dezabyè e pe britus. An nou al gade, si jaz a fè albom, sè la vè dir, genyen, kob y a bezwen pou albom, eske zenglen genyon baye de fon nan mouman sa Selon genye, a? Selon informasyon non genyen, jiska minute sa a, Zengli a fonksyonè avèk propwe mwayen li. Gèmoun ki pòlman dim, kote ansyen manajera ki se krezi tjekin. Krezi tjekin, msye temporeman, msye temporeman, ralonti bak. Ralonti bak. Pou ki sa nou di temporeman, nou dek a di netwi, lè nou almen nè ankep, ti bak msye fèyo, se pa go bagayoye. La yi kage jive. Depi mi se avek Brutus, Yoshita, yo pale, sa pou ki bay bay, sa pou ki si en si en, mi se kapap toujou fe pati de management group ki yo te investyon baket Kobladan. Men pou moun an pale la, jazz la, li sou kon twa moun. Twa moun di dit an kou? Bon, e eh, pre Brutus, of course, nan tet kami yo, gen chate akize enimiks. E Winix, padon. E pi ou nou genyen, e Barteljazan, ki se, Kenny Sena, mpase, e Monsi Sao, yo, son waw, yo menm ki, joun di ap deside, men se syo sure ke, ou tou de Nek Sao, pal genyen, yon ekip, pou ki, di, bon, e meki wout na fe, meki wout na fe, an term de, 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 de bakop, e zene ap bezwen, ap, ap gran bezwen sa, pa blye, Tout trabay wè ka fin fè nan studio, tout bagay ka fin fè, mè depi pa gen l'ajan. Ok? Pou arose l'ajan, pou fonsek de bagay, pa se pa gen yè kwek san kob. Jazan nan studio kote Valerian, yon nan pi gwo studio ki gen jodi yal anan vil la, pi gwo proje wè pase la. Zenglap trabay nan kote Valerian ki se best definition studio. An dan plak sa, an ap genye... an ap genye plizor featuring la dan, pwiske se Emin X pou kontli ki... ki kampe devan jazz, an. Basi la motijan tre difisil pou ke pou ap tende 9, 8, ou bien 9 mizik avek wwa, msye. E ap genye 2-3 lot moun ki ap patisipe. Eske nou met bon nou, veni ou se mbak wè la bon? Nan, nou wak adil, nou wak adil, nou wak adil. E pwi, an di ke... an la ke msye ou yap... Kobi ap e, depanse yo Yo gen resu pou tout E genyen Plizye moun ki enterese A Rejwen dekip zenglen ya, Pou yo kapab Finansil Men nan mouman ap na pale la Poko genyen ki konklu Men nan jou kap vini yo Kapab genye de reyunyon Antre Le 3 muzisyen jodi ya ki se chanteur a, ki se batteur a, ki se maes oubitus, kapap gen yon entente ki jwen avek yon nouvel ekip ki devin jwen jazz la. Mètènan, gen moun ki pou alpozè nou kèsyon ki di ke nou pa di anyen de ki chanteur kapap la kote Eminix. Nan mouman ap na pali la, Zenglen deside fè ou tla selman avek Eminix. An dan albom lan, se Eminix ki pou a chante tout albom lan, a l'eksepsyon de kelke müzik, yon nou de müzik, kapap genyen de zati s'invite sou albom nan. Jazan pa pran lot moun. Genyon kestyon nou te pose apre soare samdi, uh, dimanshan didi, mm -hmm. par rapport a pozisyon Saida sou bodiom nan. Ouè. Ouais. Pozisyon nou te wè Saida genyen, se pa paske Po diom lan te tropiti. Pozisyon an, se ton pozisyon voulou. Se sa zeng la van joudi an? Vola. Ok. Se sa zeng en desi devan, yap mette yon fom devan jazan pou kapab ede jazan mouv. Men mpense ke la son bon, on, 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 on bel katoush. Yap pe jere devan jazan, imaj devan jazan, yon fason pou kapab be... Kale moun, e mbanse se pa mouvè, eh, se pa mouvè di tou, mbanse se son bon kalkül pou ekip lan. E zinke mwen a mwen se nou pa jame minimize kapasite masrobitus, yon mwen toujou di sa. Nan denye albom nan mwen de di pa blie mwen se sa, never, never count him out, piske li kaba e supriza nepot kilè. El devine avèk eh, No Dead End, mbanse se yon uh, goun albom zinke mwen de di yo, men eske mwen se yo fouli, fouli, fouli. Etilize et albom sa nan, nan, nan fason lta supose itilize Bon, et, nou kashi talan fek gwo deba Piski gen pil baray ki pati mpase an dan zenglen Ki koz ki albom sa li e e men Li pa eksploati nan nivou lta supose Men, jodi ya, se yon lote kalkul Monsi yo pou ale travay E albom nan lapsoti soupe Se entre me e jwen venes Ouè, se entre me e jwen albom nan kapa psoti Albom sa supose pran la rwi Bon chans a Zenglen, d'ayor nou deja baye tout informasyon nesesè joudi gen, se mesye nou gen baye nan men nou, pou nan le fèch fò de 26 JV ou gen a legajè nou, men lan gen tout denye denye obdet yo sou kesyon Zenglen.